Bonswa tout moun, bonswa konpatriyòt mwen yo, bonswa fanatik SBD number one nan. SBD antre lakay ou aprè midi a la kote l pral ba w aktyalite a, sa k ap fè pale anpil nan peyi Ayiti, pli presizyeman nan vil Okay, se pa de manifestan ki pa fè dezòd, ki pa kraze, ki pa brize. Ou menm zanmi pa m, rale chèz ou pou vin tande aktyalite sa k ap pase nan peyi Ayiti. Jounen jodi a se pa de dega e se pa de dezòd ki p ap fèt nan vil Okay, jan ke w ap gade l la la. Ebyen pèp Okay la leve kanpe pou yo manifeste, pou yo fè konnen ke se konpayi ayeryèn yo ki lakoz ke Matisan bloke. Pandan ke yo t ap fè manifestasyon sa nan Okay e se konsa manifestasyon an te debòde kote ke yo te anvayi ayewopò Antoine Simon nan vil Okay zanmi pa m e yo fè konnen ke se pou la premyè fwa yo monte avyon nan vi yo, se pou la premyè fwa yo di konsa ke avyon pa konn fè bak, men yo menm Ayisyen yo fè avyon fè bak. Gen anpil kesyon ki t ap poze pandan ke yo te anndan avyon an e yon kantite de moun t ap pouse avyon sa, e se konsa anpil ladan yo te kontan paske pi gwo rèv yo se te moute avyon yon jou nan vi yo. Ebyen yo fè konnen ke yo moute avyon pou la premyè fwa. E anpil kesyon t ap poze, yo t ap di yo poukisa ke yo fè tout dega sa a, e poukisa yo antre ayewopò Antoine Simon an ki nan vil Okay pou yo kraze avyon sa a, pou yo deplase avè l pandan ke yo tèlman gen fòs, yo tèlman byen manje tou, ebyen se menm yo menm ankò ki pouse avyon an pou ke avyon an te kapab kouri e menm fè avyon an kite èpòt la pou ale pran lari zanmi m. Ebyen anpil ladan yo t ap temwanye kote ke yo fè konnen ke se dirijan e boujwa, nèg ki gen avyon nan peyi a ki koz Matisan li bloke, ki fè ke moun pa ka sikile nan Matisan e yo ta vle fè konnen ke se konpayi ayeryèn yo ki lakoz donk peyi a bloke. Se yon fason pou machin pa fè lajan e pou moun ka moute avyon pou kite plizyè vil nan peyi Ayiti pou yo kapab travèse nan yon lòt vil nan menm peyi Ayiti a. Ebyen avyon sa ke nèg yo yo menm ke yo pran la jounen jodi a e yo fè konnen ke avyon sa se yon avyon ki te konn fè vòl vil Okay a vil Pòtoprens. E avyon sa jounen jodi a nèg yo kraze l, aprè nèg yo te kraze l e lapolis te vin mete pye nan bagay la, jan ke w ap gade l la la, yo te pran lari avèk avyon an. E lè lapolis te mete pye zanmi pa m, te gen tire e menm gen moun mouri paske moun yo te vrèman egzajere, moun yo te vrèman andyable. Paske yo te bezwen fè avyon an kouri nan tout vil la pou yo moute avyon nan vi yo. Gen anpil moun ki te anndan avyon sa, lè yo di ki kote yo prale pandan y anndan avyon an, genyen ki te repete yo prale Lèzetazini. Mwen menm m ap gade ti pèp ayisyen sa, s on ti pèp majorite anpil nan nou fou, anpil nan nou pa konn sa n ap fè. Imajine w, pou yon nèg anndan yon avyon, y ap pouse l a men, nèg la yo mande l ki kote l prale, li di w li prale Lèzetazini. Nèg sa m pa konn sa l sot fimen, èske se prèl li l sot fimen, m pa konnen, men de tout fason pèp ayisyen, li lè li tan pou n sispann kraze, pou n sispann detwi sa n posede. Ebyen aprè ke lapolis zanmi pa m te tire sou manifestan yo, youn ladan yo pran bal, ap bay san, e se konsa pèp la te vin 4 fwa andyable, e se konsa yo te vin plis nan vil Okay, ap mache, ap kouri nan tout lari, e se konsa moun yo te andyable, yo te mete dife nan avyon sa zanmi m. Ou menm fanatik SBD number one nan, k ap gade ti videyo sa, w a di kisa w panse de pèp ayisyen an, èske yo gen rezon pou yo kraze avyon an, èske yo gen rezon, gade. Mesye gad yon ti pèp sa mesye se ayisyen mesye. Nèg yo pouse avyon an epi yon chay nèg anndan l, yon chay nèg sou tèt avyon an, yo di w se pou la premyè fwa yo moute avyon nan vi yo, se nan rèv yo wè yo nan avyon men jodi a li se yon reyalite yo moute avyon. Kèt mesye, gad yon ti pèp mesye. Zanmi m se pase m t ap pase pou m te kapab montre w sa k ap fè aktyalite nan vil Okay nan peyi Ayiti. Ou menm ki apresye travay la e ki renmen travay la, pa neglije kite ti like paw la nan ti videyo sa e pa neglije pataje videyo sa pou ke l ka rive sou plis moun. Se SBD number one ki te pote ti enfòmasyon sa pou ou, kenbe fèm pa lage, one love tout moun. Yo moute yon avyon. Yo moute yon avyon.